Èske ou konnen youn nan fason ki pèmèt yon fi kapab fè yon timoun omoseksyèl? Èske ou konnen medam ki ansent yo, nan pran medikaman san kontwòl, li fasil pou yo kapab fè yon timoun omoseksyèl? Ou pa ta kwè sa? M pral eksplike w. Bonjou, bonswa entènot. Mwen se Chaken Joseph. S on plèzi pou m enfòme w. Byenvini sur l'actualité dans le monde. Daprè rechèch syantifik yo rive fè, yo revele ke medam ki ansent yo, k ap pran medikaman san kontwòl yo, tankou parasetamòl, yo riske pou yo kapab fè timoun omoseksyèl. E lè n pale de omoseksyèl, sa vle di moun nan gen sèks maskilen, se gason l renmen. Moun nan gen sèks feminen, se fi li renmen, sa vle di fi ak fi, gason ak gason. Rezon syantifik yo bay, se akoz yon epwizman prekòs de stòk òmon silfate yo, ki jwe gwo wòl nan karakteristik seksyèl epi eta mantal moun nan. Tankou dan fè mal, tèt fè mal, li ede w avèk atikilasyon zo yo, e li ede medam yo tou avèk doulè règ ki toujou ap sakaje medam yo. Pafwa nou konn wè menm, lè medam yo genyen règ yo, doulè a vrèman rèd nan kò yo, ebyen yo oblije pran yon parasetamòl. E vrèman parasetamòl la, li vrèman konn ede medam yo konbat doulè règ la. Sepandan, nan ka yon sidozaj parasetamòl la kapab antrene de lezyon grav di fwa irevèsib nan plizyè ka. Ki byenfè parasetamòl la genyen? Parasetamòl la, li pèmèt ou soulaje yon pakèt doulè k ap manifeste nan kò a. Tankou dan fè mal, tèt fè mal, li ede w avèk atikilasyon zo yo, e li ede medam yo tou avèk doulè règ ki toujou ap sakaje medam yo. Pafwa nou konn wè menm, lè medam yo genyen règ yo, doulè a vrèman rèd nan kò yo, ebyen yo oblije pran yon parasetamòl. E vrèman parasetamòl la, li vrèman konn ede medam yo konbat doulè règ la. Li ede w lè w gen grip, lè w gen fyèv, e avèk anpil lòt maladi. Sa vle di, parasetamòl la, li bon pou yon pakèt maladi. Men lè w ap pran medikaman an, gen yon fason fò w kapab pran l. Non sèlman nou te kapab di se medsen ki ta dwe preskri w medikaman an e fè w konnen kilè pou pran l, kilè pou pa pran l. Paske si se ou k al pran l, ou kapab pran l nenpòt jan ou vle. Lè sa, l a pral koze gwo pwoblèm nan lavi w. Mèsi pou tan an. Nou espere ke ou retwouve nou nan yon lòt videyo. Abòne avèk chanèl la si ou poko fè sa. Kite yon like pou ankouraje travay la. A la pwochèn.